Ou rive sou mwen anpil cheri. Ok, ok, ou mèt ale kounye a, avanse, avanse. Mwen renmn wi. Sa fè lontan, sa fè lontan m gen yon santiman pou ou. Mizi yo anpil, men sa ke Djema. Chak fwa w konnen w gen santiman pou mwen. Bon, e chak lè map swiv ou, map gade ou nan live, nan mwen renmen konpòtman ou, mwen renmen fason, mwen renmen jan w bèl, mwen renmen jan w konpòte w. Tout, ou rive sou mwen anpil. Men kote la mairie? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Oh. Yes. Mwen gen anpil kran wi jodi a. Mwen menm? Wi. Deske ou pran mwen? Non, ou ap pale konsa. Ou pa pè? Poze bon kesyon. Non. Poukisa? Pou mari w pa bat mwen oubyen? Wi. Pa rans ki gen isi mesye. Bon, sa ka rive ou se yon fi, m pa bezwen konnen si w gen mari, ou konnen ou menm k ap di m ou gen, apre sa mwen menm pou m ret nan wòl mwen, men sa pa fè moun pa koz a yon fi. Ou wè nou menm nan kòmantè, si nou di krik la m ap bloke kòmantè a. Ou konprann? Tande byen, talè wi. M konnen nou. Si w wè nou di krik nan kòmantè a la, tout moun pral nan prizon. Si l ap di l avè w. And kote w chita la m swete w ap tande sa yo, m swete w antre nan mwèl tèt ou. Paske m wè w vle fè m pase tankou m egri, m ap fè jalou pou ou. Come on. M la. M ap kache pou li. Si yon zanmi m vin lakay mwen, ou t ap di Kiki pa Kiki. Li konn ki zanmi m, konn ki zanmi fi vin lakay mwen oubyen zanmi gason. Li tout la kache. On lè m di konsa, what the hell? M di why w ap fè tout grimas sa yo? Relax ou. An apre m vin cool avè l. So se depi la yo, mwen vin kòmanse ap pèdi, ki jan yo di bagay sa, feeling pou li. Paske m di ou relax ou, e pa nan live ou, e pa sou anyen ou ye. Just relax ou. Epi, on jou, pandan m al travay, lè sa m t ap fè sekirite. Pandan m al travay, telefòn li konn ap pede sone, paske l te konn veye m anpil. M konn ap dòmi, telefòn mwen sone, li pikòp telefòn mwen. Oh l jalou anpil. Wi. Kote l vin fè yon bagay ki plis tiye m, se pandan m ap dòmi yon jou, li leve l kanpe l ap gade m. Oh la va nimewo Janet la pa move bagay non. M sote nan dòmi an, m di, oh, sa w ap fè la? Kounye a m rele zanmi m yo, m esplike zanmi m yo di, oh, oh, masisi, ki jan de bagay sa yo? M di m ap swiv toujou. Admire l ap admire w, l ap gade w k ap dòmi. Non. Nou la, nou la, nou la, nou la. W al nan douch. Pandan ke w anndan kay la, lè sa nan yon sèl chanm apatman m te rete, ki gen tout afè l. Li kanpe devan pòt la. Pandan se w nan twalèt la w pa soti toujou, l ap veye m, m di, oh, men kote m pran. E pandan ke m di konsa, tout nèg sa yo k ap rele m nan, e ou gen chans pou w anndan kay mwen. Relax! Ou menm gen chans pou w dòmi nan kabann. Ou ap fè jalouzi paske w resevwa twòp apèl gason. Wi, m di konsa moun yo ap rele m, ou toujou panike, ou sesi ou se lòt bò. Oh non, sesi, m pa vle pèdi w. Gen de bagay li konn fè, lè l fè yo anndan kay la, lè m al travay, li voye pil paragraf. Tankou l pa ka di yo devan m, li just voye tèks. Kounye a m di, ah poukisa moun nan ap bagay, l ap sesi, l ap se lòt bò. Yon jou, pandan m ap pale avèk Lovencia, pandan ke Lovencia panse mwen avè l pa t menm serye menm, nou pa t menm pale ankò. Li di, èske ou di Lovencia sa? M di, non, m pa janm di l anyen. Si w pral di l, al di l. Ok? Epi kounye a la, pandan m nan travay, m di Lovencia, èske ou still pale avèk entèl entèl? Lovencia di, non, men li toujou gade stati m, bagay sa yo. M di, e vre? Lovencia di, yeah. M di, eseye tèks li pou wè. Paske l t ap pede sere telefòn li. Epi lè Lovencia tèks li, li foup li reponn. Te gen kamera lakay la. Ou voye Lovencia teste l. M ap gade nan kamera, li ale, li reponn tèks Lovencia. Lovencia, m di Lovencia rele l. Pandan ke li pa vle pou, li poko vle pou Lovencia konnen ke mwen avè l nou fon, nou menm rive nan kay menm. Epi, ou konnen m gen yon pakèt ti limyè k pase lakay la. Epi Lovencia rele l nan video call, Lovencia pale, Lovencia di konsa, èske ou still sonje m? Li ouvri bouch, men lè l wè paske m Florida, m gen record la menm. Lovencia mande, wi, m still sonje w. Sonje nan ki sans? Still sonje moun a moun l ap pale a oubyen bagay relasyon? Because se a Lovencia te sipoze ye, Lovencia di non. Oh, ok. Yes. Kounye a m di, oh. Lovencia di, oh. Kounye a Lovencia m ap mande l kisa l ap fè, ki bò l ye la, li di konsa li kay yon zanmi m bagay sa yo. Lovencia di li gen pou l vini Indiana, èske l ap ka wè l? Li di l pa Indiana, li Ohio, li sesi. Epi Lovensa menm rete la konsa di Masi, ou konnen lè m rive m pral travay. So lè m vini, nan menm jou a, Lovensa di Masi se pa fache non, just antre relax. Lè m antre, m sot travay, m koule avè l. Men kounye a bagay la mache m nan kè m, m di oh oh, m pap ka kenbe nèt. Nandini m kòmanse ap bay Nandini. Li di oh, eh, sa w genyen? M di m pa gen anyen non, m just la. M pa al travay. Epi li ret la, li la l kole nan bouda l. Li pa menm deplase menm. M di oh, men sa. Epi kounye a la, li menm kisa l al fè? Li kreye yon fake nimewo. Li vin ap koze avè m pandan te anndan kay la. Ou konprann? L ap koze avè m. Ou reponn fake nimewo a? Non. M gen kamera lakay mwen, gen pyèj ou p ap ka pran m. Ok. Epi se sèl Waldo ki te okouran de relasyon an. Mwen rele Waldo. M di Waldo, ki grimas sa? Men pitit sa anndan kay la men l ap tèks mwen met sou li ankò wi. Waldo di, manti m pa kwè. Kounye a m chè ekran m Waldo ap gad kamera. Pandan ke l bliye si gen kamera, l ap pase devan kamera. Kounye a l ap teste m, mwen depi w ap teste m, m ap montre w m ka fè l vre. Epi li di men tèl kote k gon otèl, èske, èske m ap ka vini, èske m ap sesi. Waldo di konsa, di wi pou wè. M di wi m pa gen pwoblèm, m ap off tèl jou m ka vin nan otèl la, èske w ap vin pikòp mwen? Woy! Li fè pow! Devan kamera. Kounye a m di, masisi, m pè al lakay la wi. Waldo di konsa, enben, lè w rive, lè w rive pou wè sa k ap di. Epi m di, ok, pa gen pwoblèm. Kounye a m vin nève. Depi anvan m sot travay la, m di konsa, en, en, en. M di, m pa ka nan kaka sa premye, m ap travay, mwen k ap peye kay, mwen k ap bay tèt mwen manje, m pa pral kite pyès nèg vin chita anndan yon kay. Ou p ap okipe m, ou p ap fè anyen pou mwen, epi lè fini w ap fè jalou met sou li. Li toksik, li jalou, jalou l la vin fè toksik. Epi kounye a, lè m ap antre lakay la, m antre tou boude. Anvan m antre, li rele m, Cheri, a kilè w ap vini? M di a tèl lè m ap vini. Depi anvan m antre a, m gentan, si se 20 moun ki gentan moute sou mwen, m gentan anjandre. Lè m antre, epi li gentan rele m, li di, Cheri, m sot fè yon bagay la, m konnen l pa bon. Li gentan rele Waldo tou wi, pandan ke l poko rele m avan. Li di, Waldo.